M pa vle fè intro an pou mari m pa tande l ap jwe game devan. Sa m anvi fè, m te anvi fè yon ti prank sou li, paske nou konnen l gen pou l ale demen si Dye ve, cause y ap voye l yon lòt kote pou l al fè kèlke tan pou l travay. So, kounye a, epi m di m pa vle pou l ale, pou m pa fè yon ti prank. So, m fèk sot fè makèt. Sa m pral fè, m pral mete yon ti bagay sexy, sexy sou mwen. Bon, m pral mete bagay sa. A ouvri. Pitit mwen an nan chanm li an nan iPad, epi m ap lòk pòt lan. M ap mete yon, li vini avè yon bèl ti tanga fen blan. Epi m ap gade pou m wè si m ka kache kamera. Paske depi l ap jwe game, li pa kyè pou pyès moun. So, m ap fin al kache kamera epi m ap mete l. Bèl bagay. Epi l gen ti tabliye l. Oh, m pral kache kamera. M ap wè si l va vin ede fè manje a. So, m ap plede bese paske ou konnen depi l ap jwe gason, depi gason ap jwe game, sèl sa l jwe. So, m ap gade pou m wè si l ap kite game nan jodi a. Paske jodi a, e jou pou l jwe game li ye. N ap wè talè. Ok, m gentan set up kamera a. So, kounye a m ap mete l la. Dèyè m toutouni. Kounye a m pral pase yon ti lwil. M pase yon ti lwil bebe nan dèyè m pou m te ka fè dèyè m klere. Bagay malè. Rezon ki fè m mete soutyen avè l, se paske m ap rekòde pou nou. Apre sa, sa pa mete avèk soutyen. Sa nou panse de chèf la? Li vrèman bèl. Do an vrèman bèl. Do rad lan vrèman bèl. Bagay malè. Ok, ann ale. Sa se kote l te chita l t ap jwe an. Men rezon ki fè nou pa wè reyaksyon li lè l leve la sou mwen an akoz li te gen boksè. M pa vle pou l parèt nan videyo ansanm avèk boksè sou li. Depi gason ap jwe game yo tèlman fokis yo pa menm wè w. M te oblije fè yon gwo bout alsiyis pou l te ka voye je pou l te ka wè m nan kwizin nan. Ou ka gade, ou pa ka manyen. M pa bezwen manyen cheri. Ou ka gade, ou pa ka manyen. Move, m just put a couteau. You can't touch me. M just put a couteau. Ou boule pen an, cheri. Ou pa di mwen fò boule pen an? Frèch. Ban m di w. Ou ka gade. M pa bezwen di m cheri. Ou ka gade, ou pa ka manyen. W ap fè m fè jounen an nan manje a wi. Te bezwen m fè jounen an nan manje a depi lè w met bagay sa sou cheri. Kisa w ap fè nou? Koz m pa wè sa m ap fè. Men legim yo prèske fini. Veye w prank li ye. Veye w prank li ye. Veye depi m fin di w prank li ye w oblije ale. hours later. Hey ti cheri ou menm ki gen yon nèg nan kay vini m kouri di w yon pawòl. Lè w ap fè yon manje ou pa gen kontwòl manje a, ou mete dife w byen ba, ou lòk timoun yo nan chanm nan, ou bay timoun yo ti komik yo pou yo gade epi ou fè yon plumen. Lè w fin byen plumen, ou vini, ou ale nan douch la, ou benyen, ou netwaye kò w tounen nan manje a. Pa gen bagay fè manje a gou konsa, paske ou fè manje a avè yon souri, ou fèk sot vini. Bagay nòmal, legim sa tèlman gou. Si mari m potko marye avè m, m gen enpresyon li t ap ban m yon lòt bag ankò. M espere w te enjoy ti videyo sa. E pa bliye majorite videyo prank m lage sou chanèl lan se jis yon leson. Si w sou men w, w ap pran yon leson. Lè w gen yon nèg, nèg lan pa vle ede w fè travay, mete w sexy, w ap wè l ap vin ede w, l ap vin kote w la kanmenm jis pou l ka pran jòf. M espere w te enjoy ti videyo sa, pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi w, zanmi w, de jou an jou m ka travay pi byen pou ou. Se zanmi pa w ankò ti la, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!